Sa k ap fèt guys, non pa m se Williamson Saint-Cyl, m se responsab Arise Project for Humanity. So jodi an m gon mesaj trè enpòtan. Jodi an nou vle pale de tableau de vision. Kisa k yon tableau de vision? Kisa tableau de vision ye? So m chwazi tableau de vision pèsonèl pa m pou m pataje ansèyman sa avèk chak grenn ayisyen toupatou nan mond lan. Nenpòt kote w ye, m vle pou ke mesaj sa, pote atansyon avèk mesaj sa, lè w fin tande l, lè w fin gade l, m vle pou w analize l, aplike l, viv li, epi pataje l. Paske mesaj sa yo, yo pa pataje yo lekòl, inivèsite, yo pa pataje mesaj sa yo. So sa, li se mesaj reyèlman ke m konnen ak tout mwen menm k ap ka ede chanje lavi ou menm k ap gade videyo sa. So yon tablo de vizyon se yon tablo kote ke w mete vizyon w. Tankou kesyon an se, ki vizyon w? Ki rèv ou? Ki bagay ke w t ap renmen genyen nan lavi w? Ki bagay ke w t ap renmen reyalize nan lavi w? Kisa yo ye? Ok, enbyen kisa k pase? Ou gen yon tablo ki vid, enbyen bagay sa yo ke w t ap renmen reyalize nan lavi w, ke w t ap renmen genyen, w t ap renmen touche, w t ap renmen viv bagay sa yo, mete yo nan tablo a. Ban m pataje avèk nou kèk bagay ke m mete nan pwòp tablo pèsonèl pa m. Sa yo se bagay ke m vle ki antre anndan m, bagay ke m vle ki rete nan mwen. Lè m kite mond sa, m vle pou bagay sa yo rete kòm non m. Love, entegrite, sèvis, enfliyans, responsablite. Yon lòt bagay ankò, sa yo se objektif, se bi m genyen pou ane 2019 lan, bagay ke m t ap renmen reyalize an 2019. Sa se yon mentoring center ke m t ap renmen konstwi an Ayiti pou jèn yo. Sa yo se afimasyon, se bagay ke m di tèt mwen chak jou. Sa se chèk ke m siyen bay tèt mwen. Chak mwa m siyen yon chèk bay tèt mwen. Tablo de vizyon an, se lè w mete tout vizyon, tout bagay ke w t ap renmen genyen nan lavi w. Li pa yon fake. Li pa gen manti nan sa. So nenpòt bagay ke w t ap renmen genyen nan lavi w, ebyen kreye pwòp tablo pa w epi mete bagay sa yo nan tablo de vizyon w. Kounye la ban m pale sou dezyèm pwen an. Nou fin aprann kisa yon tablo de vizyon ye, se yon tablo kote ke nou mete vizyon n, nou mete rèv nou, nou mete pasyon n, nou mete fiti n, avni n nan tablo sa. Nou enprime yo epi n mete yo ladan. M fin eksplike w kisa ki yon tablo de vizyon. Men kounye la, kisa k pral pase avèk tablo de vizyon sa? Kijan pou w aplike prensip k ap ka ede w gen bagay sa yo nan pwòp lavi pa w. Paske ban m di w, ou ka gen nenpòt 50 tablo de vizyon lakay ou, ou mete tout vizyon nan tablo sa, epi anyen pa mache. Epi w pa gen youn nan bagay sa yo ki nan tablo a. Paske gen kèk prensip ki mache avèk tablo de vizyon. E prensip sa yo, yo dwe konsistan. Sonje, prensip sa yo, yo dwe konsistan. Yo se bagay ke w dwe fè chak grenn jou, chak jou nan lavi w. Premyèman, yon tablo de vizyon se yon bagay ke w dwe wè premye fwa lè w leve e dènye fwa anvan w al dòmi. Tablo de vizyon m se premye bagay ke m wè lè m leve. Premye bagay lè m leve, m gade tablo de vizyon m, mwen fè afimasyon m, epi m li rèv, m li objektif ke m genyen pou ane a, m gade objektif yo, epi m gade chak bagay ke m t ap renmen genyen nan lavi m. E dènye bagay ke w gade, ke w wè anvan w al dòmi, se tablo de vizyon. Sa se premye prensip. Dezyèm prensip ki mache avèk tablo de vizyon, li rele afimasyon. Jan w wè m sot di an. Non sèlman w gade tablo de vizyon w, men w repete tèt ou bagay sa yo. Bagay ki nan tablo de vizyon m yo, mwen di tèt mwen sa yo. M bay tèt mwen bagay sa yo, menm anvan bagay sa yo vin jwenn mwen. Tankou w wè la, I'm a millionaire. M s on milyonè. Yes, nou chak k ap viv nou s on milyonè. M se yon papa, m se yon mari. M se yon bon mari, m se yon bon papa. So tout bagay sa yo, ou afime tèt ou bagay sa yo, ou di tèt ou bagay ki nan tablo de vizyon yo, ou pwononse yo sou tèt ou. La ou afime tèt ou. Pa sèlman ou wè l, men ou afime tèt ou. E twazyèm bagay ki mache, twazyèm prensip ki mache avèk tablo de vizyon an, se meditasyon. Ban m di n yon bagay, lè n gen yon tablo de vizyon, kòman ke pandan n ap gade tablo de vizyon an, n ap medite kapab ede n gen bagay sa yo? Lè w ap gade tablo de vizyon w, èske w gen yon kaye nan men w pou w ekri tout santiman ki vin nan ou yo, tout santiman ki vini nan moman an? Paske ban m di n, chak grenn bagay ki nan tablo de vizyon n ap enspire n pou n konn kòman pou n ka jwenn bagay sa yo. Èske n konprann sa? Ann imajine ke m ta gen yon machin la. Lè m gade tableau de vision m, epi m afime tèt mwen ke m gen machin sa, epi kounye la sa m fè, mwen pran tan pou m medite, pou m panse, pou m panse avèk machin sa. Kòman m pral gen machin sa? Mwen garanti w, nan moman kote w ap medite avèk bagay ke w t ap renmen genyen nan lavi w, bagay sa yo ap di w men ki etap, men ki mwayen pou w pase pou w genyen yo. Se sa k fè w dwe ekri tout santiman k ap vini yo. Sa l se yon prensip nan tableau de vision an. Yon lòt prensip ankò nan tableau de vision an, se pataje bagay sa yo avèk moun ki nan antouraj ou. Men se ki kalite moun ki nan antouraj ou? Paske gen moun ki nan antouraj ou ke w ap pataje tableau de vision ansanm avèk yo, yo p ap kwè nan ou. Y ap panse w ap jwe. Y ap panse ou pèdi tèt ou. Y ap panse ou pèdi sèvo w, ou fou. Men kite m di n, antouraj nou gen yon gran efè l fè sou tableau de vision n. Avèk kantite ak kalite moun ke n pataje vizyon n ansanm avèk yo ap detèmine konbyen nan yo k ap ka reyalize. Paske nou dwe pataje sa k nan tableau de vision n yo avèk sèk nou, avèk antouraj nou, avèk moun ki nan antouraj nou. Se sa k fè antouraj gen yon gran enpòtans ke l fè sou kalite moun ke n pral ye nan 5, 10 an. Yon lòt prensip se pretann. Be pretended. Act like you already have this thing. Aji tankou w te gen bagay sa yo deja. Pretann ke w gen yo deja. Viv yo. Viv yo. Tankou, m konnen m te yon milyonè deja. M konn sa. M konnen m te yon bon papa, m te yon bon mari deja. M konn sa. So bagay ki nan tableau de vision n yo, n ap bezwen pretann ke n te gen yo deja. Yon inivèsite, yon mari, nenpòt bagay, yon kay. Aji se tankou w te gen bagay sa yo deja. Paske pouvwa, lè w pretann ke w gen yon bagay, fason ke w santi w, fason ke w wè tèt ou, li gen yon gran efè l fè sou bagay sa ke w pral genyen an. E m garanti w, lè w pretann ke w gen yon bagay, m vle pale de pretann nan fason pozitif. Ou pa oblije ap fè djòlè, vanta, fè moun konnen, non ditou. Jis pretann, aji tankou w te genyen l. E lè w fè sa, ou atire bagay sa sou ou. Paske w fè bagay sa santi ke gen plas lakay ou pou resevwa l. E dènye bagay anvan m fini, ki mache ansanm avèk pretann, se visualization. Vizyalize bagay sa. Vizyalize bagay sa nan 5, 10 an ke w t ap renmen genyen l. Wè bagay sa. Santi enèji bagay sa. Li mache ansanm avèk pretann. Vizyalizasyon. Vizyalize bagay sa. Wè nan 5, 10 an kòman w pral viv. Ki kalite kay ke w ap genyen. Imajine ou menm ki nan inivèsite, k ap mache nan lakou inivèsite a. Pwofesè ap salye w, elèv ap salye w, nan inivèsite rèv ou. Imajine bagay sa yo. So guys, tableau de vision, li se yon bagay ki reyèl. M konnen ak tout kè m, ak tout mwen menm, ke bagay sa yo ke m mete nan tableau de vision m nan, yo reyalize gras avèk prensip sa yo. Gen yon pitit, madanm, bagay sa yo ke m pral reyalize, epi travay pou m gen tout atribi, tout vèti sa yo lakay mwen, epi afime tèt mwen tout bagay sa yo. Tout bagay sa yo ki nan tableau de vision an, se reyèlman moun sa ke m ye. Si tableau de vision m pa reflekte sou mwen, ebyen yo p ap reyalize. E si m pa reflekte sou tableau de vision m, yo p ap reyalize. So n ap bezwen aji tankou chak grenn bagay ki nan tableau de vision n, nou te gentan gen yo deja. À la prochaine. M konnen mesaj sa l ka chanje lavi w, e l ka chanje lavi milyon moun. Jis pataje l sèlman. Mèsi anpil. Babay.